Bonjou, bonswa entènèt, kijan nou ye? Pou moun nan ki poko konnen m yo, non pa m se Diana, men m sur pifò nan nou ki pral gade videyo sa konnen vizaj sa trè byen. Ebyen, m pa ka di se avèk yon kontantman m ap fè videyo sa, paske objektif videyo sa vrèman tris, sa nou pral debat, sa nou pral pale sou sijè nou pral eseye analize a, li vrèman tris. E m sur e sèten nou tout konsène. Se sa fè m pri le swen m di pou m fè l an kreyòl pito, paske pawòl la di kreyòl pale, kreyòl konprann. Men avan, m ap kite nou ansanm avèk entwo a, epi m ap retounen talè. Mèsi dèske ou toujou rete branche chanèl sa. Jodi a, lemond, entènèt, YouTube, Tayou vin pale de yon sijè vrèman delika. Ke sa fè m vrèman lapèn, sa fè mwen vrèman tris pou m wè se nan kontèks sa mwen pral prezante nou yon pèsonalite ki malerezman ki pa fè pati de nou ankò, ki pa fè pati de vi an ankò. Poukisa se konsa m chwazi fè l? Paske timoun, ban m di nou yon bagay, sa k ap pase nan peyi Dayiti pou le moman la li vrèman enpòtan pou nou debat, li vrèman pou nou eseye analize, met pwen sur les i pou nou konnen kisa k ap fèt. Se pa paske ou nan lòt peyi etranje, ou lòt bò dlo pou di ke sa pa konsène w. Kanmenm, ou gon fanmi w ki ap viv Ayiti, ou gon zanmi w ki pwòch a ou menm ke w renmen, ou gon sè, ou gon frè, ou gon fanmi kèlkonk ki stab Ayiti. Sètadi ke nou tout konsène. Yè, à mon grand étonnement, vè les 5 heures de l'après-midi, m wè yon imaj k ap fè la une sou Facebook, sou Instagram, sur tout rezo sosyo yo, ki te fè m vrèman tris ke akoz de sa m pase yon nwit orib. Kisa l te ye? Bon, remake ke se apwopo de yon jèn fi nou konnen petèt paske sa fè yon katon sou tout platfòm ki egziste, sou tout chanèl YouTube ki genyen, yon jèn fi malerezman ki ale, ki rele Evelyne Cécert, ki sot nan egzamen filo e malerezman bandi te pran l, yo kidnape l e arive tiye l, jete kòm on pil fatra e Dèlma. Wi. Videyo sa se yon reyaksyon apwopo de sa ki pase Evelyne Sincère. Frè m ak sè mwen yo, li lè li tan pou nou kòmanse leve kanpe pou nou di non. Se pa paske jan m te di l la ou p ap viv nan peyi a pou di sa pa regade w. Kanmenm ou gon tras, ou gon gren, ou gon san w kanmenm ki la. Petèt se li menm, se fanmi l ki an pèn, k ap sibi, men demen sa te ka ou menm, sa te ka yon frè w, yon kouzen w ki nan menm pozisyon, paske nou tout pa epanye. Sa pa vle di ke nan lòt peyi pa gen sitiyasyon sa a. Sa pa vle di ke lòt peyi pa gen kidnaping, pa gen delenkans, pa gen tout. Se pa sa nou vle di. Men, nan lòt peyi, kanmenm, gon jistis ki ase ouvè, ke kanmenm, a la minit ke ou gon kominikasyon ansanm avèk yon delenkan, yo ka retrase l a nenpòt ki moman, ou ka jwenn jistis e defen sa a ka jwenn jistis. Men lefèt ke ou ann Ayiti, bagay la yon ti jan terib. Mwen p ap fè politik. Men, m twouve m antanke jèn, paske mwen menm pèsonèlman mwen gen 24 an, prèske 2 zan byen anplis ke de fè sa. Antanke jèn e antanke yon figi piblik kounya, paske mwen inisye m sou YouTube, mwen te twouve lojik, e antanke Ayisyèn osi, mwen te twouve lojik pou m te chita, pou m te fè yon ti pale sou sijè sa. Mezanmi, nasyon pa m nan. Pa kite kòmsi m twouve lè se yon lòt nasyon ki joure nou, nou boude, nou estomake, nou prèt pou n mouri. Tandiske nou pa konnen vrèman, nou konnen egzakteman ki pwoblèm nou, nou konnen lakay pa bon, fò nou kòmanse asepte lè lòt nasyon ap di nou nou plen pwoblèm, lè lòt nasyon ap joure nou, paske nou menm nou pa gen linyon lakay nou, nou menm nou pa genyen tolerans, nou pa genyen lanmou. Paske si nou te gen lanmou lakay nou, yon jèn konsa ki ase trè, te plen avni, te plen pwojè, ou pa konnen kisa l te ka devni nan landemen. Sa te ka rive se li menm ki ta pral met pwent pa l la pou devlòpman Ayiti, nou detounen l. M te twouve te ase lojik antanke jèn mwen menm Dayana pou m te pale sou sijè sa e antanke yon pòtpawòl. Paske m di nou non chanèl mwen an se Tayou la luchadora ki siyifi fanm enfliyans, fanm konbatant. Sètadi ke tout sa ki gen rapò ansanm avèk pozitivite, tout sa ki gen rapò ansanm avèk èt imen, sètadi n ap jwenn nou tout sou chanèl Tayou. N ap jwenn nou. Timoun, ann met tèt nou ansanm. Ann kòmanse derasinen pwoblèm sa pou n ka jwenn yon solisyon. Yon ane k ta pral fini kote tout moun te atann e ki se lafèt, ki se kontantman ki ta pral nan kè moun, e malerezman gen moun ki an tristès nan moman sa. Pa pran pòz kè di ou, pa pran pòz ògeye ou, pa pran pòz moun ki pa bay anyen regle anyen pou pa wè sa k ap pase. Di Bondye mèsi si ou menm ou te gentan voye pye w nan yon lòt kote, men ou pa epanye tou, paske se tout kote se lemonn ki an boulvès, men gen kote ki pi mal. Si w poko konnen de ki pèsonaj, de ki defen sa m ap pale a, mwen envite w, li sou tout rezo sosyo, non li se Evelyne Sincère, e m ap voye kondoleyans a fanmi li, a sè li, a pwòch li, e sa byen fè m mal, se nan kontèks sa nou m ap prezante yon figi konsa, sa byen fè m mal e m pote senpati m bay fanmi sa, e m kwè ke konsèy pa m pou nou, pa dekouraje, paske m te wè yon videyo kote sè a di konsa, e li kwè nan Bondye anpil. Toujou kenbe mo ma chérie, toujou kwè nan Bondye, pa abandone, pa doute de pwisans li, de kapasite, de grandè li, de bonte li. Paske se vre e nan moman sa li difisil pou ou, ou ka afebli, ou ka di nenpòt bagay, men pa doute de prezans Bondye, pa doute de gran kreyatè sa. M voye senpati m ba ou e fanmi Sincère e fanmi Evelyne, kondoleyans e ke toujou fè Bondye konfyans pa gen anyen l pa ka fè. Ebyen zanmi m yo, fanmi m yo, Ayiti, lemond, entènèt, YouTube, M voye nou al reflechi sou sijè sa, sou sa k ap pase nan peyi w. Kanmenm, ou gon san w ladan, menm si w p ap viv ladan l, men ou konsène, paske depi w parèt fò w di w se yon Ayisyen. Nou tande mwen, reflechi sou sa, eseye analize, eseye derasinen, eseye jwenn yon solisyon a pwoblèm sa. E tout moun k ap eseye mete dlo nan je moun, mwen swete ke yon jou n a pran konsyans, n a wè sa n ap fè a pa bon e n a pèmèt ke lòt yo sispann e gen dlo k ap koule nan je yo, paske li pa bon sa n ap fè a. Ok, se la m ap mete fen. Nan videyo a, m pa t vle twò long, se jis yon apèl, paske dè lò mwen afebli, paske se yon jèn kòm mwen menm, mwen afebli, mwen trè tris, e m te vle fè ti pale sa, m te vle fè yon ti reyaksyon apwopo de sa. M di w mèsi dèske ou te pran chèz ou, te kouche, ou te pran nenpòt pozisyon prefere w pou w ka gad videyo sa, pou ou te trè atansyone, ou te ban m sa k te pi enpòtan nan vi w ki se tan w pou w ka gade videyo sa. Si w renmen l ba li yon like, kòmante di m sa w panse e pa bliye pataje l. Se te zanmi pa nou, Tayou la Luchadora. M ap ba nou randevou semèn pwochèn pou yon lòt videyo. Mwen di nou babay, orevwa. Kenbe rèd, pa moli.